Wi, donk, e jan m di w lan, donk, m swete ke ou te sipoze konprann sa, paske m pa ka fè tout tan sa m ap rele w, ou pa okipe m, donk, ou sipoze konnen tout moun ka fè erè, paske tifi a mwen m pa vrèman konnen, li jis vini, li fè afè pa l, bagay sa yo. E depi lè sa tou, tout sa m fè, ou pa janm bagay. Donk, e kòm ou vini, ou pale ansanm avèk mwen, m eseye konprann sa, paske sa ki te pase a, li te fè m mal tou. E menm mwen tou, sa te vrèman fè m mal, men jan m di w lan, pa gen moun ki pa fè erè. M swete ke w konprann. E m ap mande w padon. E donk, m mete ajenou devan w. M kapab montre w ke sa k pase a fè m mal, m p ap fè l ankò. Èske w ap asepte padone m? Mèsi anpil. Ok. Met vizyon an. Ah, donk, m swete ke kounye a tout bagay reprann ankò. Donk, nou pa nan diskisyon, donk, pa gen pale anpil ankò. Non, pa ankò. Ben, ok, mèsi anpil. E padone mwen paske m te pa la. Ah, ou menm. Ou si m te okipe w, si m te okipe w, m ta tou onèt ou menm. Ah, pa de sa, sa se mwen. Kanpe non, wi, m prezante w sè Ah, kòman w ye, sè Sofia? Wi, wi. Ah, non, non, fò. Sa pase. Oh, men ou menm, se, e bèl sè sèlman ou gen nan fòm ou nèt. Tèt chaje. Men pa kont, mande w sa. Pa m te mete yon ti jan nan film la. M pa gen kontwòl pi poul non, mwen.